Bonjou, bonswa la fanmi, se avèk anpil plezi Naza Officiel kontan antre lakay ou pou pote pou ou yon ènyèm edisyon Naza Officiel Show. Jodi a nou prezan nan dine wayal ki ap òganize nan Vila Ozana. Pa bliye ke jodi a se dimanch 5 janvye 2025. Nou la pou katriyèm edisyon sila. Nou avèk yon gran toryan, yon konfrè de frès, yon nèg ki ban m yon pakèt respè e mwen menm tou m respè a pataje ansanm avèk li. Ricky Louis, se avèk anpil plezi man, m akeyi w sou plato Naza Officiel Show man. Yes Naza, m salye tout moun, m salye Pat. Mesye, travay serye. M salye nou seryezman mesye. Donk, mèsi pou travay la. Mèsi paske nou reponn prezan, mèsi a elatriye. Men, mesye, m pa gen mo non mwen remèsye nou. Yon katriyèm edisyon ki anonse la couleur blanc et or man. E m panse ke gen anpil figi anblematik, anpil konfrè de près. E kòman sa te ye man o nivo de preparasyon? E èske katriyèm edisyon sa se pa t yon katriyèm edisyon ki te difisil a prepare, sitou nan yon ensekirite k ap vale tèren, sitou ke Leyogàn gen anpil alèt wouj sou do l, kòman sa te ye pou ou? E kite m remèsye avan e Nazar, PDG Hexagone nan, Mesye Josué Petit, ki menm si li pa la jodi a, men ki konsanti anpil sakrifis e pou sa k ap fèt la fèt. Dayè, se inisyatè mouvman sa a, mouvman Hexagone nan, nan Leyogàn, ke se swa se Hexagone ETI oubyen se Hexagone École de Technologie et de l'Informatique. Mèsi anpil, Mesye Petit, mèsi anpil a madanm ou, jisteman, ki kanpe dèyè w e k ap bay Leyogàn legacy sa a. Donk, sa fè m plezi anpil. E pou pati, pou planifikasyon yo, e Nazar, monchè, ou konnen kòman sa ye pou planifye yon pwogram. Se nwit blanch, jiskaske nou rive jodi a, ke ankò nou dwe pase nwit blanch. Ou konprann? Men ce qui est certain, c'est que nous avons réussi le pari. Nou gen tout moun yo la, tout moun yo la. E vrèman, monchè, se yon reyisit, se yon katriyèm edisyon, 4 etwal. E n ap tounen pou yon senkyèm, 5 etwal. Ok, Ricky Louis, nou wè ke katriyèm edisyon sa ki anonse la couleur avèk anpil jèn atis Leyogàn, anpil bèl atis ke mwen gen chans dekouvri la pou la premyè fwa, bèl tenb vokal, bèl skills, jan MP di l la, kenbe swag la kale la de matinèt, e DJ lokal, kote sous enspirasyon sa sòti? Èske se paske Hexagone kreye dine wayal se pou vann plis avèk pitit Leyogàn? Alò, kite m di ou, PDG Hexagone nan se nèg Leyogàn. Se nèg ki grandi ri Lasous, se nèg ki grandi nan ba ri nwa la. Donk, se nèg Leyogàn. Donk, èske ou panse yon nèg Leyogàn p ap vann moun Leyogàn avan? Donk, se sa li ye. Mesye Petit te konsantre li sou vann talan Leyogàn. E m panse gen anpil talan Leyogàn k ap rejwenn nou ankò au fur et à mesure, jisteman pou anbeli aspè sa a anndan dine wayal Hexagone nan. Nazar, gen gwo bagay k anonse pou 2026 wi, wawa. Ok, Ricky, nou prale nan aspè sa ki gen rapò avèk meni an. E nou wè ke yon katriyèm edisyon tou ki anonse la koulè pa sèlman an imaj e an konsomasyon tou. Anpil bon ti bagay kreyòl la, ti kann kreyòl nou, ti mango. E kote ide sa sòti man? Alò, tande, nou la, nou nan kay kleren an la. Nou nan kay kleren an, nou Leyogàn. E sa te vini a lide de ansanm Vila Ozana a, pou yo te prezante yon patikilarite leyoganèz. E lè yo te fè m konn sa a, lè yo te fè komite a konn sa a, nou te byen kontan. Yo prezante la de koktèl de kann, de koktèl de mang, e koktèl de kafe. Monchè, sa te fè m plezi e m panse ke nou te dwe met ti patikilarite sa a anndan aktivite a aswè a. E tout moun kontan, man. Tout moun kontan, mwen menm m kontan. Yo, m ap enjoy wi. Yon katriyèm edisyon ki sur la voie de réussite. Bò kote pa w, ki enpresyon w, man? Monchè, n ap pati pou yon katriyèm edisyon 4 fwa pli fò ke 3 premye ki te pase yo. Se pa ke premye yo pa t bon, ok? Men nou te panse ke te gen ti enpèfeksyon ke nou te dwe jere. E la ankò jodi a nan katriyèm edisyon an, toujou gen enpèfeksyon ke nou dwe jere. Menm si nou wè kesyon an grandyoz, men mwen menm gen bagay pou m repwoche tèt mwen. M gen premyèman lè a pou m repwoche tèt mwen. Silèvre ke ekip la te la anvan, men piblik leyoganèz la pa reponn. Ou konprann? Piblik leyoganè a pa reponn a lè. E sa m pa konprann li. Fòk mesye nou jere m. Nou ede m fè sa. Paske m pa konprann ke m bay moun yo randevou a 5 è nan yon anbyans osi pitorèsk. epi moun yo ap vin a 8 è, m pa konprann, hein? E yo kontan. Se kòmsi te gen yon ti kowalisyon ki fèt antre yo. Moun yo debake la a 8 è ansanm. Moun yo debake a 8 è. E sware a te anonse a 5 è. Alò, m vle retire nan tèt moun yo ke se MC a ki pral pran mikwo a 5 è a. Se pa sa. Pwogram nan gen yon jan li ye. Lè w vin a 5 è, eben, ou la pou kòktèl, ou la pou antre, ou la pou petit bouche. Pa, lè w vin la a 5 è, se pa yon MC ki pral pran mikwo. M bezwen moun yo gen sa nan tèt yo. Oke? Donk, moun yo vini sitou pou aktivite mizikal. Men se pa sa. Oke? Dine an blan an, se pale ak zanmi. Se fè de foto a moun ke lontan ou pa wè e ke ou kontan wè, epi bon, vwala, ou deside w pou renye amitye w avèk yo. Se sa dine an blan an ye. Se sa dine wayal Egzagòn nan ye. Yes. Anfèt, nou gentan wè gon djaz k ap jwe la. Mwen menm la, kè m e nan djaz la li ye. E ou menm tou, asireman ou vle danse pandan w ap goute ti koktèl kanon byen gou. Anfèt, se plis ke yon plezi, menn, pou nou te pataje ti plato sa ansanm, menm si se yon kout dire, men m panse ke nou kapab fè yon pi gran chita pale. Jisteman, mèsi anpil Nazar, mèsi anpil avèk ansanm de medya ou k te la, sitou Lucas, hein? M ap salye Lucas 2 elatriye. Abyen Eli k dèyè kamera la. Mèsi anpil Lucas, mèsi anpil MP, paske MP kouvri evènman, mesye, nou se yon bèl ekip wi. Pa pè non. Pa pè. Mèsi anpil guys, se te yon plezi. Lucas, n ap retounen.